renmen yon nèg mwen pran. Li pa janm renmen yon nèg mwen pran. Si nèg lan pa ka ba l yon tenis, si nèg lan pa ka ba l yon mayo, li pa vle wè nèg la. M pa t janm panse sa nan vi m. E se yon bagay ki fè m mal, m p ap janm bliye. M pa ka pran pòz mwen, m ap moutre nou ke m oke, m pa oke avèk sa ti gason an fè a. M pa oke paske li lèd. Gen anpil moun sou entènèt ki pa t atann Djoulie t ap vin nan diskisyon avèk bagay fanm wi sou entènèt. Se pa mwen ki vin avèk diskisyon an sou entènèt, se pa mwen ki fè l. E nou wè tout bagay yo deja. Nou wè tout bagay yo deja. Yo delay? Nou wè tout bagay yo deja. M panse sèlman Spirit wi ki te konn delay. M pa jan de moun sa. Padone cheri. M pa Bondye non m pap janm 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 nan vi m padone yon moun ki di m li ka kraze karyè m wi on karyè se li k ede w ki mete w sou moun wi on karyè se li menm ki wè ban m di nou yon bagay ti gason an ap joure l ap di konsa si manman m pa t mouri lè manman m te la se mwen ki te konn ap okipe ti gason an wi lè manman m te la manman m pa t janm bay ti gason e pafwa manman m konn ap voye yon 50 dola yon 100 dola pou ti gason an se mwen menm ki te konn ap okipe l lè manman m te la wi. Se Ayiti ti gason an te ye man m wè e nan dezòd li ye man m fè l vin jwenn mwen Sendomeng. M pa leve avè l depi m piti, but e ti frè m li ye si manman m di m pran l m sipoze pran l. Lè manman m te la se mwen ki te konn ap okipe l se pa manman m ki te konn ap okipe l. Sa vle di se sou reskonsablite m li te ye. M sonje m fè yon mwa m pa pale avèk manman m poutèt kisa? Poutèt manman m te di m konsa ke m pa sipoze sitire yon jèn gason fè pitit lakay mwen. Li di m konsa, fè tifi a jwenn paran l, kenbe ti gason e ti frè m li ye. Tifi an di, a m pa renmen kot manman m ye a, m p ap ka ale non, m ap santi m alèz. Paske timoun nan p ap oke si m al ret kot manman m ye a. M di anben rete la cheri son fi m ye tou m te ka nan plas ou. Manman m joure m. M mete ti frè m nan deyò yon fwa pou manzè te ka ret lakay la paske yo pa t ka viv, y ap goumen chak jou. M di a kòm manzè ansent, l ap pede fè move san, ban m met ti frè m nan deyò. Lè m mete misye deyò, l al ret kay yon zanmi m ki rele Betou. Lè l kòmanse nan pwoblèm, li tonbe kriye, li mande m padon, li di m p ap joure w ankò non, m p ap joure a manzè ankò, e n ap rete tout bagay, n ap met tèt nou ansanm pou nou viv. Ok, n ap met tèt nou ansanm pou nou viv. M di anben ok, vini paske m pa gen kè pou moun ap mande m padon, li pa byen manje, li voye pil mesaj pou mwen, pou jiska mentnan m gen tout mesaj sa yo nèt nan telefòn mwen. M di anben ti frè m nan m pa kite l nan lari ap mouri grangou, m fè l vini pou l viv ansanm avèk ti dam nan. Yo toujou ap goumen, toujou ap fè diskisyon, toujou ap goumen, toujou ap fè diskisyon. M reziye m kenbe de mal poul yo. Ti fi sa ta pral fè pitit, m voye l nan lopital prive. Lopital prive a mande 1000 konbyen dola, m di pa gen pwoblèm, fò w akouche. E m gen mesaj sa yo la. Kot ti dam nan ap di m mèsi, m pa t gen pwoblèm pou m te peye 1000 konbyen dola pou l te akouche nan lopital prive. Lè l nan lopital prive a, yo mande san. M ap bay kòb pou l ka pran san, pou l ka fè timoun nan pou l pa mouri. Tout sa m ap fè yo pou kiyès? M ap fè yo pou ti frè m. Tout sa yo m ap fè yo pou ti frè m, m ap ret grangou pou m ap achte lèt pou ti bebe. Enben, jounen jodi an, pou moun sa yo met tèt yo ansanm, pou y ap vann mwen lèd sou entènèt, pou sa m konnen m fè pou yo, y ap bat pou yo detwi m. Se menm fanmi m ki bezwen detwi m. Tout ti kòb m ap fè nan Sendomeng, kole pye se pou m okipe fanmi. Ti frè m sa pa janm sal. Li pa janm renmen yon nèg mwen pran. Li pa janm renmen yon nèg mwen pran. Si nèg la pa ka ba l yon tenis, si nèg la pa ka ba l yon mayo, li pa vle wè nèg la. W ap wè menm si nèg la vin lakay la, l ap dandi. Menm pale l pa pale a moun nan. Depi l wè moun nan pa ka ba li. Men poukisa w konsa? W ap vann mwen, w di m konsa w ka fin ak karyè mwen. Sa w pral di de mwen, m pa konn vòlè, m pa nan bouzen, m pa tiye moun. Kòman yon moun pral fè fini ak karyè w si w pa konn vòlè, si w pa konn tiye moun? Hein? M di ti gason sa m ap peye yon lekòl pou li. Li di oh! Paske w konnen manman m ap fè m pati, m bezwen peye lekòl pou mwen. M bay vag. Pitit lan di konsa manman l te konn kòb li t ap fè l vwayaje, se mwen menm ki pran kòb la. Manman l pa t ap fè l vwayaje paske chak lè manman l ap fè yon bagay pou li, l ap fè tatou sou li, mwen m pa t fache ansanm avè l. Atò kòb manman w t ap fè w vwayaje, mwen manman w t ap bay li? E mwen manman w t ap bay li? Timoun nan jis ap fè manti pou l ka fè moun entènèt wè m parèt pou bèt lèd sou entènèt. Mwen Meksik, m ap voye kòb ba ou paske m pa vle w grangou jounen jodi an pou di moun entènèt mwen kite w ap mouri grangou. Mwen Ayiti, m al Ayiti m pa t gen viza, m fè 3 mwa Ayiti, m ap jwenn Ayiti. M pa jwenn yon fason pou m voye kòb ba ou. M rele zanmi m Wanda, m di Wanda, kouri al fè yon ti makèt pote lèt avè daypè pou pitit lan pou mwen. M rele yon ti gason k rele, kòman ti gason sa rele ankò? Pamoula. M rele Pamoula nan telefòn, si m manti moun sa yo demanti m. M di Pamoula, kouri al achte lèt a daypè pou timoun nan mwen paske m Ayiti, oubyen si w gon kachap, si w gon zèl ban mwen l. M ap fè manadjè kachap ou. Pou w ka al achte l mwen. Pamoula di m m pa gen zèl, m pa gen kachap non, men m pral achte lèt la pou l ale pou ou. M rele yon zanmi m dominiken ki rele Felipe. M di Felipe al achte 2 gwo bwat lèt lakay la mwen. M rele chak moun. Poutèt kisa pou tan m ap fè Ayiti an. Pou timoun nan ka gen ase lèt pou l bwè, pou yo ka gen manje pou yo manje. Jounen jodi an, pou yon moun kanpe nan live pou l di l ap finanse m avèk karyè w. Wè si se pou mwen, mèsi Darla, si se pou mwen, mouri ti gason sa pa pou mwen, kanpe l pa pou mwen, chita l pa pou mwen. M se sèl moun ki pa t ap pè fè nenpòt bagay pou fanmi. Paske m pa vle wè lè fanmi m ap pase mizè, lè fanmi m grangou. Manman m te pale m. M sonje yon lè m al Boca Chica, m al manje avèk de twa zanmi fi. Mwen poste foto nan stati m, m p ap janm bliye bagay sa. M poste foto nan stati m, gen manje nan kay la. Ou konn sa misye fè? Misye fè screen stati m. Li voye bay manman m, li di manman wè byen kòman Julia byen pase avèk zanmi fi Boca Chica, epi li kite m nan kay ap mouri grangou. O, li kite m pou manje manje nan kay la epi l al manje nan restoran. Manman m rele m, manman m di m konsa fè pridan avèk ti gason sa. M p ap site non l non. Manman m di m fè pridan avè l li ka tiye m. Epi manman m di konsa masisi ou pa ka mete yon kilòt nan bouda w pou w ka chita pou w al manje nan restoran menm jan avèk yo. Manman m sote misye. Misye, yo di nan chak fanmi w ap jwenn yon grenn ki pa bon. E sa fè m pa t janm kritike moun ki gen move fanmi. Depi yon moun gen move fanmi, m pa kritike w paske m pa konn kijan fanmi pa m ye. M pa konn kijan fanmi li te ka fout mwen pwazon. Li te ka fout mwen pwazon paske m sonje yon lè. Misye fè yon derespektan avè m pou m pran plent pou li, manman m te gen pou l mete yon viza pou li. Manman m pa mete viza paske l derespekte m. Misye di l ap tire m. M gen gran sè m nan ki gen mesaj yo kote misye di l ap tiye m. Kounye a m fè bagay la tounen yon blag, mwen di konsa, konbyen moun ou touye deja? M ap ri. M di konbyen moun ou touye deja? M di enben lè w fin tiye moun yo, m gen tout mesaj yo cheri. Se pa kòmsi pale mèt la non, m ka ba w tande mesaj yo kounya pandan m ap pale ansanm avè w la. Se paske m nan yon èpòt, gen bri nou p ap tande yo. M se sèl moun se tande m tande, ou gen manman w mouri ou siprime mesaj ou non cheri. M se sèl moun, menm si w tande manman w mouri ou siprime mesaj, m se sèl moun m pa janm siprime mesaj. Tout konvèzasyon mwen ansanm avèk manman m nan telefòn mwen. M pral montre w yon bagay. M se sèl moun m tande ou gen manman w ki mouri, ou pral siprime mesaj pou w ka bliye manman w. Se pa mwen menm. M gen tout mesaj yo la m ka pase yo nèt. Men, m ap montre nou, m ap pase yo, m ap montre nou. Moun ki di manti a. Wè? Sa se konvèzasyon mwen ansanm avèk manman m. Wè sa? Sa se konvèzasyon mwen ansanm avèk manman m. Sa yo. Sa e lè m ap voye videyo ban mwen. Konvèsasyon mwen menm avèk manman m. A. Meni. M pa janm siprime anyen. Wè? Sa se lè manman m ap voye. Wè? Sa se lè manman m ap voye foto ban mwen. M gen tout nan telefòn mwen la m ka bay tande. Meni. Kòm mwen nan èpòt, mwen nan bri, m pa ka ba nou tande yo. Men nenpòt lè, m ka bay tande tout mesaj sa yo. Men, konvèsasyon mwen ansanm avèk manman m nan telefòn mwen. Men, men, Sa w wè sa make? Sa w wè sa make? M pa janm siprime bagay mwen manman m nan telefòn mwen. Men, 2022. Sa yo make? Men, 2021. M gen tout prèv nan telefòn mwen men. Oh, oh, oh. M gen tout la nan telefòn mwen. Si m ba nou tande n ap sezi. M se sèl moun, nenpòt mesaj ki enpòtan pou mwen, m pa siprime yo. E m pral fè nou yon lòt bagay ankò, lè yon mesaj enpòtan pou mwen, kisa m fè ansanm avè l. Lè yon mesaj enpòtan pou mwen, m pran l, m mete l nan yon, m voye l bay tèt mwen nan yon lòt telefòn. Nèg la. M pral montre nou egzanp. Nenpòt mesaj, m pa ka, nou wè si m gen foto ki enpòtan tou, m pa ka vire l konsa. M pa ka vire l konsa. Sa vle di nenpòt bagay ki enpòtan pou mwen, m voye l bay tèt mwen nan yon lòt telefòn. Sa vle di konsa tou gen foto ki enpòtan pou mwen, m voye yo nan yon lòt telefòn bay tèt mwen. Menm si m ta pèdi yo, depi m al nan konvèsasyon ke m te voye bay tèt mwen an, m ap jwenn yo. Ok? Sa vle di m pa janm pèdi anyen, m pa janm pèdi foto, m pa janm pèdi mesaj. Depi l enpòtan pou mwen, n ap wè m voye l bay tèt mwen nan yon lòt telefòn. Sa vle di, se yon fason pou m di nou konsa, nan nenpòt sa w te ka fè pou fè yon kè yon moun kontan, ou gen dwa fè l ou panse kè moun nan kontan, kè l pa kontan. M konn ap malèz pou m mete moun konfòtab. You know? M konn ap malalèz pou m mete moun konfòtab nan lavi m, men m pa t janm panse sa. Kòm m pa Bondye, men franchman, m di sa la.